p ap vini kounye a menm. Li p ap vini. Ban m di w papa. Manno ap di sa frè. Bagay sa yo menm. E atis pent sa yo k ap kraze peyi a wi. Y ap ba moun yo move Yo pa bon monchè. Kout pye sorry menm. Nèg yo kanpe menm. Move kout pye sorry. Yo menm. Bon atis pent papa. Pandan bal lan nan yon bagay de konferans. Ya, konferans. Yo gon atis menm ki fè yon pòtrè menm. Yon pòtrè yon moun bay. Pòtrè se li fè nan mi an bay. Mwen moun nan lonje men. M ale m bay ba moun nan lanmou. M pa konnen banm ki frape nan mi an. Se aprè m vin gade m wè se yon pòtrè m konn se yon moun li pa ka banm lanmou. Ou panse se yon moun? Wi. Ki atis pent ki fò konsa? Yo, atis sa tèlman fò di. Kavoda. Kavoda? Ya. A vle di Kavoda, misye se yon nèg ki fò anpil. Fò anpil. Misye pa t ap fè bagay sa monchè pou m te pè konsa menm. Kavoda. Yo, misye fò vre wi. Si w di m mwen ale pou ba misye lanmen m, ou panse se yon moun? Wi m ale pou ba misye lanmen m. Pou kesyon pentire, pou kesyon ekri, pou kesyon fè desen, pou kesyon dizay, la référence Travoda vin rezoud pwoblèm sa a nan peyi a. Nou twouve nou riyèl Labatwa, Petitans, Kap-Ayisyen, Ayiti. Ou kapab rele nou nan 41 95 15 50. Oudimwens ou kapab rele nou nan 48 35 43 79. Nou pentire, nou ekri sou twal, nou ekri nan miray, etsetera. Nou fè desen sou twal, nou fè desen nan miray, etsetera. Nou dizay tou. Ou bezwen dizay otèl ou, vin jwenn nou. Ou bezwen dizay restoran ou, vin jwenn nou. Ou bezwen dizay studio de beauté ou, vin jwenn nou. Kèlkeswa studio a, vin jwenn nou. Pa bliye, klas preskolè yo, nou anbeli yo tou. Nou dizay yo, nou fè desen pou timoun yo kapab admire. Tande sa byen, La référence Travoda est un atelier dynamique pour la satisfaction de la clientèle qui a pour devise la performance. Mezanmi, nou travay byen, nou bay yon travay de kalite, kèlkeswa travay la an ce qui a trait avèk penti, pa bliye rele nou nan 41 95 15 50, 48 35 43 79. Ou te mèt te twouve w Kap Ayisyen, Dondon, Rankit, Sen Rafayèl, Grand Rivyè di Nò, Ench, Mibalè, Pòtoprens, kote ou te kapab twouve w la, n ap rive sou ou.